Mesdames et messieurs, bonsoir. Lis djaz konpa ayisyen an long anpil alòske se kèk nan yo k ap mennen. Ann di pito djaz ki jwenn plis pwomosyon oubyen ki gen plis hit. Brèf, avan nou ba w rezon ki fè Kreyòl La, djaz Ti Djo Zeni an toujou nan lis 10 djaz konpa ki plis pwograme, yo plis pale de yo nan medya yo, pa bliye abòne ak chanèl sa epi peze ti klòch la pou w ka jwenn tout dènye nouvote nou yo. Make some noise for Kreyòl La! Premye rezon, Ti Djo devlope yon bon rapò ak animatè yo. Nou tout konnen l, Ti Djo se youn nan atis ayisyen ki fè plis reklam pou konpayi. Gwo konpayi, pa gen medya san sponsò, nou gran timoun, nou deja konprann. Mikwo atis sa byen nouri l. Dezyèm rezon an, Ti Djo s on bon animatè, yon frontman. Lè l sou sèn, li jwenn pawòl la, li jwenn koneksyon an, li s on komedyen tou. Nou tout ka wè sa, hein. Li gon ti Michel Martelly nan li. Depi l fè wout sa, bagay yo kòmanse woz pou li. Nou tout konprann, nou gran timoun, nou wè kou a. Lòt fanm, ou pa t dwe vini. 1, 2, 3, 4! Gade, se nan fèt Ti Djo n vini, n pa nan fèt kay moun. Se lakay nou n ye la. Si talon kikit la deranje w, jete salopri a. 1, 2, 3, 4! Twazyèm rezon an, li mikse konpa ak rap, rabòday, Ti Djo pa egare. Se on bon melanj, yon bon estrateji. Nou tout konnen pifò nan jèn yo plis sou stil mizik sa, yo renmen mizik sa, yo tout panche sou stil mizik sa. Ajoute sou sa, kolaborasyon Ti Djo ak Baky Popilè, Tony Mix, benefik anpil pou li. Mizik Byen Pase Tony Mix la se yon egzanp. Kolaborasyon an vin fè l gen plis fanatik, fanatik ki renmen rap, rabòday, vin gen yon panchan sou Ti Djo. Randevou pou yon lòt nimewo. Pa bliye pataje, abòne ak chanèl sa. Avyon vire.